de moun. Yo pa gen chans pou yo ramne le plus grand nombre. Yo santi yo la. Yo la lontan nan levanjil. Yo pa wè sa y ap regle. Tèlman yo pa regle anyen menm. Yo santi men yo vid nan Bondye beni nou, nou salye nou e nan lè sa a, e nan non Jezi Kris nou di w bonswa e bonjou, depan de lè ke ou pral gen chans pou kapab viv e videyo sa a. Nou retounen e aswè a apre anpil tan ke nou konnen nou te gen yon tèm ke nou t ap degaje ansanm ki se relasyon pèsonèl avèk Bondye. Alò, nou deja gen nimewo 1, 2, 3. Kounye a n ap pati pou nimewo 4 la. E sa fè anpil tan depi nou te fè yon poz e sou sijè sa a, e nou t ap lapriyè Bondye, e paske gen kèk tèm ke ou gen nan men w, ou dwe travay li e lapriyè pou Dye kapab ba w plis enspirasyon. E sitou nan moman sa a, lè w ap degaje yon jan de tèm konsa, pa egzanp, w ap pale de relasyon chak moun avèk Bondye, relasyon pèsonèl moun avèk Bondye, e sitou nan moman sa a, nou wè n ap travèse yon moman kawotik, e yon moman ki trè tanjib, yon moman ki bay anpil dlo nan zye, anpil kè sote, anpil perèz. Epi ou wè Dye ba w yon kapasite pou kapab konprann e pou kapab pale osi de relasyon moun avèk Bondye. E se yon bagay ki trè enpòtan. Sitou nan moman sa a ke n ap viv la, pou nou kapab kenbe yon relasyon avèk Bondye paske nou wè branche sou kontè moun p ap pote w fri, p ap pote m fri, p ap pote pèsòn fri nan moman sa a. E jan wè nou te di nan lòt videyo yo, moun ki te konn ap al legliz pou moun, moun ki te ap sèvi Bondye pou moun, nan okazyon sa a ke nou rive la a, e Sensè, nou ap pale w avèk senserite, e si w pa gen e vrèman prezans Bondye nan ou, m ka di w sa sensèdeman, y ap fè w kouri prason David. Y ap fè w fè sa ke w pa t dwe fè, e w ap menm wè ou ka rive nan yon pozisyon ou pèdi nanm ou. E se yonn nan rezon ki fè nou pran leswen pou nou travay tèm sa a ansanm e pou nou pataje ansanm. Silvouplè, m ap priye w an gras, lè ou arive jwenn videyo sa yo, pa gade yo menm jan avèk yon videyo yon moun te ka fè, e pou swa pou l fè e yip oubyen kèlkonk. Sa se yon bagay ke n ap travay sou li anpil, sitou nan moman sa ke n ap viv la, nou wè ke nou bezwen apwoche pi plis sou Bondye, nou bezwen kole sou Bondye, Nou bezwen gen yon relasyon pèsonèl avèk Bondye paske moman sa e pa moman pou ap gad sou moun. E pa yon moman pou papa ap fòse w pou fè levanjil. E pa moman pou ap fè levanjil paske w gen yon bon zanmi ki toujou ap envite w. Se pa moman pou ap fè levanjil paske w te fèt ou jwenn ou nan levanjil. Men moman sa se yon moman pou ap fè levanjil paske ou santi prezans de Dye nan lavi w, ou santi ou gen yon pouse, ou gen yon obligasyon antanka òm, antanka èt vivan e kreyati de Dye, nan tout kreyati de Dye yo, ou menm ki gen souf de vi, ou menm ki wè e ou pa fèt menm jan ak lòt kreyasyon, avèk lòt kreyati yo, wè, nan tout kreyasyon ke Dye te kreye, ou wè ou menm ou pa fèt menm jan avèk yo, ou santi e ou gen yon pouse pou sèvi Bondye, pa sèvi l paske e pou yon moun, swa pou mari, swa pou madanm oubyen kèlkonk. Men sèvi Bondye nan moman sa a, se paske ou wè ou gen nesesite. E jan ke nou te deja di, E nou ap pati pou nimewo 4 e nan e relasyon pèsonèl nou avèk Bondye. E jodi a nou pral pale w de yon gran e alò nou gen pou nan katriyèm pati sa nou pral dekouvri ansanm yon gran apòt, yon gran òm ke labib pale nou anpil e w ap jwenn anpil moun toujou e a mèt fwa yo rive sou òm sa. Yo frennen e yo mande, yo, y ap reflechi. Konprann? Y ap reflechi paske òm sa, Ou pa ka rive sou li konsa. E lè w rive ou a konprann yon ti pati nan tèks li yo, ou wè gen vi pi devan. Wè, ou wè gen vi pi devan. Imedyatman, ou sèlman ouvri kèk nan tèks li yo, epi ou wè, ou dwe fè levanjil. W ap fòse w pou fè levanjil paske gen vi. Nou te deja pale w de Moyiz. Nou pale w de Moyiz deja, kèk bagay de Moyiz, alò nou pa ba w tout detay yo, men nou ba ou tout relasyon Moyiz avèk Bondye, benefis ke Moyiz benefisye e pèp Izrayèl, bagay yo te benefisye akòz Moyiz kòm yon vrè lidè, kòm yon lidè ki te lage l tout bon nan men Bondye, e pa rapò de Moyiz, pèp Izrayèl te jwenn delivrans e an Ejip. Wè, li te jwenn delivrans. E nou pale de, nou te pale de plizyè lòt. E an menm Moyiz la, nou te rive jiska 2. Nou te pran 3, nou te gade, nou te wè wa e Ezekyas. Nou te wè wa Ezekyas, e relasyon l avèk Bondye, malgre l te rive lè pou l te mouri, e li te repwoche Bondye. Paske l t ap mennen yon vi ki te sensè, li t ap mennen yon relasyon dwat devan Bondye, li te kenbe relasyon l avèk Bondye. Kounye a, l rive lè Dye avèti l ke l pral mouri epi l repwoche Bondye, e w pral wè kòman Bondye pral ogmante sou vi, sou vi l. Ebyen, e jan w wè nou di ke nou pral pale w de yon grand òm, yon apòt, yon evanjelis, e yon lidè, yon lidè, yon pwofèt. A, se youn ki gen anpil kapasite dapre tèks li yo. Dapre tèks li yo, ou wè se youn vrèman ki t ap sèvi Bondye. E se youn ki pase anpil mati. Bagay mwen menm ansanm avèk ou pa dakò jounen jodi a. Bagay mwen menm avèk ou pa vle jounen jodi a. Nou pa dakò pou nou sèvi Bondye pou n ap soufri. E se youn nan bagay ki wè, ki fè w wè, vin gen bann pwofèt sa yo, vin gen bann e kretyen sa yo, paske tout objektif yo, se vin sèvi Bondye pou yo ka gen bèl machin, pou yo ka gen bèl kay, gen gwo legliz pou gen bann moun, wè, pou gen bann moun. Men e pa, sa k ap degaje nan yo a, etimolojikman palan, ou wè se pa paske yo ap swiv Dye menm jan labib di pran kwa, ou wè e pa kwa a yo vin pran vre. Yo vin pran mirak. Yo vin fè pati lafoul, vin fè menm jan avèk foul la ki t ap swiv Jezi Kris. Wè, ki t ap swiv Jezi Kris, paske yo te tande Jezi Kris fè mirak pen, mirak pwason, Dye ka ba yo manje dans son amour. Wè, Dye ka, Dye itilize tout, e anpil, Dye, alò, Jezi Kris fè anpil mirak. Yo tande tout mirak, moun ki te kokobe ap leve, moun ki te malad ap geri. Yo tande tout bagay sa yo, yo vin swiv Jezi. Ebyen, jounen jodi a, nou gen yon pil lidè. Nou gen yon pil, anpil moun, anpil kretyen, moun ki di yo se kretyen, anpil kreten nou te kapab rele sa. Nou wè ki gen menm atitid sa. E ou p ap mal pou konprann moun sa yo. Ou p ap mal pou konprann moun sa yo. E nan moman kowonaviris la la, maladi sa bay anpil egzanp, bay anpil leson, e fè anpil bagay parèt transparan, transparan wi. Fè anpil bagay ou kanpe la w ap gade lòt bò. Ou wè chita moun sa yo. Ou wè chita yo, ou wè anba yo, ou wè yo, ou konprann yo. E m swete ou menm ki se kretyen, silvouplè m ap priye w an gras, lapriyè. Mande Bondye pou Bondye montre w ki jan de lidè ke w gen sou tèt ou. Ki jan de lidè k ap mennen w. Paske Labib montre nou tout lidè, tout ansyen lidè yo, tout lidè ke Labib montre nou nan Labib yo, nou wè egzanp yo, nou wè tout sa ke yo t ap fè, nou wè kòman yo t ap mennen pèp la. Wè, nou wè kòman yo t ap mennen pèp la, e ou wè ke Dye t ap itilize yo tou. Wè, ou wè Dye te itilize yo. E ou wè Dye pase avèk yo tou. E Labib pa montre nou kote yo te gen sèl machin, bèl kay non. Ou wè kote tou lè gen moun ki t ap soufri, Dye itilize yo. Pa egzanp, nan moman kowonaviris sa a, wè, nan moman kowonaviris sa a, moun k ap sèvi Bondye yo vre, lidè yo, otorite yo ki di yo se swa pastè oubyen predikatè oubyen dyak oubyen kèlkeswa. Ou ta dwe wè aparisyon yo. Ou ta dwe wè yo. Ou ta dwe wè yo. Ou ta dwe wè yo. Alò, an nou avanse. Jodi a nou vle pale w dirèkteman de Apot Jan. Apot Jan, se li menm ki ekri liv Apokalips lan. Jodi a nou pral eksplike w kèlke pwen, wè, kèlke pwen de Apot Jan. E nou tou deja di w se demare nou demare avèk sijè sa a. Avèk e pwen e avèk e lide sa men nou pral n ap pral eksplike w kèlke pwen pi devan ke nou pral detaye pou ou e n ap travay yo dan le moman aktyèl e n ap ekri yo n ap travay yo n ap etidye yo n ap fouye o pwofon. E pou nou jwenn tèks yo nan kontèks yo, pou nou kapab parèt avèk yo pou ou. Sèl sa, pandan ke n ap travay pou ou, n ap ankouraje w, ou menm ki poko fè apèl avèk Bondye, ou menm ki poko remèt Jezi Kris lavi w, lè a favorab, moman an, moman an, lè a rive, pa sezi okazyon sa, Paske pa rete tan ankò. Wè, pa rete tan ankò. Lè a rive, pandan ke w ap tande videyo sa a, èske w pa santi ke gen yon kouran ki ap travèse w? Èske w pa santi ou pa ta dwe kite vi w nan kondisyon ke l ye a? Èske w pa santi gen yon vwa k ap pale avèk ou, k ap di w retounen? Ou menm ki se te, alò, ou menm ki se pitit la pwomès, pitit de la pwomès, ou menm ki se, ki fèt nan levanjil, Men sitiyasyon te separe w avèk Dye, sitiyasyon mizè, ou menm jèn fi, jèn gason, m pa konnen nan ki sitiyasyon ke w ye kounye a, nan moman sa, ou santi ki ap mache lwen de Dye, èske w pa santi gen yon vwa k ap di w retounen? E m ka di w sa sensèdeman, pa ret tan ankò, se segond k ap kontwole, retounen vin jwenn Bondye, retounen. Vin jwenn Kris. Konprann? Retounen vin jwenn Kris. E ou p ap egrèt. Ou p ap egrèt. E w ap gen kò sa. W ap gen nanm ou. W ap gen espri ou. Tout ou menm ap, w ap gen tout. Paske imedyatman ou asepte Jezi Kris kòm sovè ou, gen yon sèten de maladi ou p ap pran yo. Nan bat kò, gen maladi lòm pa kapab fè sa ou vle avèk kò ankò. Sa vle di w ap gen kò a, w ap gen nanm ou, paske o dènye jou lè lavi w va tèmine sou latè, w ap gen nanm ou ki pral resisite, ki pral rejwi avèk Jezi Kris nan laglwa l. Menm jan liv apot Jan an ap eksplike nou la, pral gen yon nouvo tè, yon nouvèl syèl. Wè? Depi w asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, w ap pral jwenn e garanti sa yo. E nanm ou ap toujou an pè, ap toujou dispoze. Nanm ou ap, e espri w dabò, alò, espri w ap toujou trankil. Ou pa bezwen ap fatige w pou bagay pou demen si Dye ve. Alò, Labib eksplike nou, nou jwenn Jan, se li menm ki ekri liv Apokalips lan. E Labib eksplike nou, alò, kòman, alò, lè nou fouye nan diksyonè, nou chèche, nou wè Jan se yonn ki te ap mache pre Dye, e se yonn, Labib eksplike nou, se yonn nan disip yo ke Jezi Kris te renmen anpil. Wè, Dye te renmen l anpil. E se sa k fè sa vin montre m, gen anpil moun ki ap mache avèk Dye, gen moun ki fè pati disip yo, men gen youn ke Dye e gen rega sou li. Gen youn ke Dye gen zye sou li. Èske se pa ou menm? Ou menm k ap gaspiye tan w jounen jodi a, èske e pa ou? Ou menm ki sou ban legliz la, ki pa vle reponn avèk apèl ou, èske se pa ou? Èske se pa mwen menm? An nou apwoche sou Bondye pou nou ka konprann volonte l, pou nou ka konprann grandè Dye. E apot Jan, se youn ke Dye te renmen nan pakou apot Jan, li pase anpil mati, li pase anpil mizè, men sa pa t janm, pa, nou pa wè kote apot Jan te refize oubyen te lage. Menm jan avèk mwen menm ansanm avèk ou jounen jodi a, ou ka gade kisa n ap viv la. E pi devan ap pi tris. Wè! E m ap tou di nou sa mesye, tout nèg k ap goumen, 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 k ap bat pou yo rive, k ap souse pèp la, k ap souse kretyen yo, m ka di w sa sensèdeman, m ka di w sa avèk e fransizman ke pi devan bagay yo gen pou yo di nan men w. Bagay yo pral mare nan men w. Wi, apot Jan, malgre sitiyasyon ke l t ap viv, malgre eprèv, apot Jan se youn ki te tonbe nan prizon, paske yo t ap chèche pou yo te tiye apot Jan, yo t ap kreye tout fason, men pa bilye, Jezi Kris nan pakou l sou latè, Li te di disip yo si l vle l te ka fè Jan pa janm mouri. Wi, li di l te ka fè Jan pa janm mouri. E pa Jan Mackenson non. E pa Jan Mackenson, e pa mwen menm. Alò m pa konnen, Dye poko di m ni si l vle l pap fè m pa mouri. E pa mwen menm. Wi, li di, e Jan, yo lage Jan nan prizon. Yo pran Jan, yo lage l nan chodyè lwil. N ap pral vin pi devan, n ap pral fè plis detay sou ou. Jan, yo pran l, yo voye l nan zile, nan yon zile yo rele de Patmòs. Zile Patmòs. Yo pran apot Jan, yo lage l la. Wè, nou wè Jan, nou pral wè Jan nan prizon. Jan nan chodyè lwil, yo te lage l nan chodyè lwil, nou pral wè bagay sa yo. Nou pral wè Jan nan zile de Patmòs. E se nan zile sa, Jan pral ekri, Jan pral jwenn revelasyon nan Apokalips. Apokalips ki vle di revelasyon. Wè, San bilye, andedan liv sa a, nou jwenn ankò kòm nwayo liv la oubyen kòm kè liv la, kote Jan ap eksplike, kote ap eksplike andedan liv Apokalips la, nou wè Jan ap eksplike, kote Jan ap eksplike ke Bondye gen pou l kraze tout ènmi l yo. Wè, nou pral eksplike yo tout sa, n ap pral fè plis detay pou ou pi devan. N ap fè plis detay pou ou. Men sèl sa n ap di w, rete branche ansanm avèk nou, ret swiv ansanm avèk nou. Lè videyo tonbe, fè nou santi ke w la, avèk kòmantè w, avèk pataj ou yo, epi nou menm n ap travay pou ou. Nou pral gade, nou pral wè jan, jan, e, pral montre nou pi devan ke malgre tout sa w wè k ap pase la, malgre tout kontwòl ou wè le, e, e, mesye syantifik yo ap bat pou yo genyen, en, mesye syantifik, nèg ki gen kòb, nèg anlè yo ap bat pou yo gen kontwòl lemond, tout jan teknoloji ap avanse, ou mèt wè tout teknik ke nèg yo ap kreye pou yo gen kontwòl nou menm kretyen. Pase kontwòl sa yo nèg yo ap kreye a, se pou yo gen kontwòl nou, nou menm kretyen. Pase pi devan la, Nèg yo pral vle antre pou yo pèsekite nou. Imedyatman antikris la antre sou latè, nèg yo pral bat pou yo mete nou nan yon sikui pou nou pa ka soti. Men pa bliye m pral montre w kote Jan pral gen te gentan gen revelasyon sou tout bagay sa yo e Jan pral montre w malgre tout sa w wè ke lemond ap ap pase jounen jodi a, malgre nan sa ke lemond ye, ou pral wè kote Jan pral eksplike w andedan liv sa a. batay la se nou menm k ap genyen l. Amèn. Viktwa a se nou menm k ap pote l. A, gade kote, gade kote m vin anndan e pasaj sa m jwenn yon ti moso mizik. Tande. Jezi te delivre m. Anba maladi kowonaviris la, Jezi te delivre m. Ay! Pandan nèg y ap kreye teknik pou yo fini avèk lemond, pou yo montre ke yo gen pouvwa, paske yo twouve ke gen twòp moun sou latè, yo twouve ke yo pa ka gen kontwòl lemonn akòz jan timoun ap fèt, jan moun ap peple, ebyen y ap kreye de maladi, y ap kreye bonm atomik, y ap kreye de bagay, jis pou yo fini avèk nou. Jis pou yo montre nou se yo menm k ap domine. Pa bliye Apokalips, anndan Apokalips, nou pral detaye pou ou kote Jan ap pral montre w ke malgre tout bagay sa yo, malgre sa w wè k pral parèt, moun k ap gen batay la, l rele Jezi de Naza, Jezi de Nazarèt. Paske l te gentan pote l deja sou lakwa. Paske l gentan pran kle lamò deja, li tonbe dan sejou de mò. Li desann nan tonbo a, l al pran kle lamò, kounye a kle lamò nan men l. Wè? Amèn. Jezi delivre. Kle lamò nan men l kounye a. Wè? Kle lamò nan men Jezi Kris. Epi ou mèt wè tout sa mesye yo ap fè, y ap kreye, y ap kreye. Bon, aktyèlman la, kowonaviris ap fè ray. Kwè m si w vle, si yon kretyen mouri anba kowonaviris, Nèg yo konnen yo ka konnen yo fin avèk moun sa, o dènye jou, moun sa pral kanpe adwat Jezi Kris. E se yo menm ki pral temwen Jezi Kris. Lè jijman an devan twòn blan, se nou menm ki pral kanpe avèk Jezi Kris pou nou jije lemonn. Ki bèl glwa! Hein? Sa vle di, Mwen menm ansanm avèk ou jounen jodi a ki se kretyen, oubyen ou menm k ap prese k apral antre nan lach la la, m ka di w sa sensèdeman, si w asèpte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, epi w mache nan lòd e disiplin, ou rete nan la volonte de Dye, ou rete nan sa labib mete devan nou yo, ou mache ladan yo, M ka di w sa sensèdeman, m ka di w sa sensèdeman, se mwen menm ansanm avèk ou ki pral kanpe adwat Jezi Kris, nou menm ki pral temwen avèk Jezi Kris pou nou pote viktwa. Wè? Tenèb la an limyè. Syèl la desann li plen kè m ak jwa. Mwen menm ou mèt wè maladi, ou mèt wè bagay, ou mèt wè karantèn, ou mèt wè tout bagay ap fèt. Kè m ranpli avèk jwa. Epi mwen lè m nan prezans Bondye, m pa, m santi m pa ta kite prezans de Dye. M santi m ta ret la! Paske m santi la gen lavi. La gen lajwa. Tout glwa pou Bondye. Wi, andedan liv sa a, li pral montre nou, malgre tout bagay sa yo, viktwa se nou menm lè kretyen k ap pral pote l pa rapò de Jezi Kris ki te deja e pran su le bwa di kalvè, ki te deja pran dan sejou dan sejou di mò, ki te desann nan tonbo a, ki te desann nan lamò nan kav la, epi ki te resisite avèk kle lamò. Li gen kle lamò nan men. E sa mwen menm ansanm avèk ou bezwen konnen, sa ou menm ou bezwen konnen, menm lè ou wè lemond ap fini, tout tan lemond, ou mèt wè lemond ap fè tout bagay, ap kreye tout sa ke yo te kapab kreye. Kle lemond. Ou mèt wè y ap fè tout sa ke y ap fè. Dènye mo a nan men Jezi Kri de Nazarèt. Kontwòl lemond li nan men Jezi Kris de Nazarèt. Kle lamò li nan men Jezi Kris de Nazarèt. Maladi Jezi Kris de Nazarèt se li menm k ap domine sou tout bagay sa yo. E se yonn nan rezon ki fè, jounen jodi a m vin di w, pa etone, pa bay tèt ou pwoblèm. Kretyen, kretyèn k ap sèvi Bondye, jounen jodi a, l ap pi bon, li pi bon, li pi nesesè pou atache w, chache gen relasyon avèk Bondye, sitou nan moman sa a, pandan w wè bagay yo pi nwa, pandan w wè bagay sa yo pi di, chèche gen relasyon avèk Bondye. Pa bilye nou pral kite w la, e nou gen pi devan, nou deja di w, nou pral pale w de apot Jan, ki te tonbe nan prizon, apot Jan, yo te lage nan chodyè lwil, apot Jan, e yo te lage nan, yo te voye nan prizon nan zile de Patmòs sa a, la yo konnen yo fin avè l. La yo konnen pa gen apot Jan ankò. P ap gen moun k ap pral vin pale de apot Jan ankò. Apot Jan fini. La, paske yo eksplike nou an Wòm, nan moman sa yo, an Wòm, moun ke yo voye nan prizon la, nan zile de Patmòs, lè w wè anperè women yo voye yon moun nan zile sa, se moun ki te dènye kriminèl, moun ki te fè anpil mal, epi yo voye w la, sa vle di yo meprize w, yo fin avè w la. Epi se la, pa rapò de relasyon apot Pòl avèk Bondye, jan apot Pòl te kenbe relasyon l ak Bondye, jan apot Pòl te kenbe fidelite l ak Dye, e se la apot Pòl pral jwenn revelasyon sa yo. E la apot Pòl pral fè tout vizyon sa yo. E gen lòt toujou nou te ka, n ap pral pran pi devan, men kounye a n ap pran sa, apot Pyè. Wè, gen anpil lòt toujou. Ebyen, nou pa vle ale pi lwen ansanm avèk ou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ankouraje w. Ke Bondye touche kè w. Ou menm ki ap mache lwen de Dye, ke Dye touche kè w aprè w fin tande videyo sa, ki pral dakò pou e kòmante, nou ouvri pòt ou mèt poze nou kesyon, menm lè nou poko vin avèk rès bagay yo, sa nou di yo toujou, si w vle ou ka poze nou kesyon, ou ka prive nou, ou ka prive nou, nou gen paj Facebook nou, ki se Jean Mackenson, wi, kont Facebook nou ki se Jean Mackenson, e paj Facebook nou, w ap jwenn frè Jean Mackenson. Sa vle di depi ou fè rechèch sou non sa yo, w ap jwenn nou. Ou ka mande nou, mande mesaj sou Messenger, mande nou zanmi, si w poko zanmi avèk nou, n ap asèpte w. E si w gen kèk bagay, kèk ide ou vle nou ouvri ansanm, n ap ouvri l. Pòt nou ouvri, n ap tann ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, pase yon erez moman dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa.